te pase yo. M admèt ke m te vin la, m te yon ti jan trè di avè w. M te fè anpil malelve avè w. M panse ke Bondye padone, men m tou ka padone. Paske se de jèn nou ye, pa gen rezon vrèman pou nou nan plede pale anpil. M admèt ke m fè anpil malelve avè w e m remèsye w tou paske si m te rete dòmi nan lari a, demen si m te ka leve, m siyanoze, m vin tou ble, m mouri, tout bagay, ou konprann? Mèsi anpil, ke Bondye pwoteje w epi tou m ap fè tout sa k kapab ki depann de mwen pou sa pa rive ankò, oke? M espere sa. Men pa gen pwoblèm non. Depi w wè m lè m pa t kite w nan lari a, m te tou padone w mwen menm. Pa gen pwoblèm. Mèsi, Steph. Bòs la. Hey, what's up, man? Sa k ap fèt la? M poze, kòman w ye la? Hey, anyen menm non. Ou anfòm? Yeah. Ok, ok. Yeah, m wè nouvèl shop la ouvri la, m ap vin gade sa w gen la. M pral fè yon semèn la depi shop la ouvè la, men bon. A kisa m t ap rele w menm wi, ase m wè ou pa pase tcheke shop la, vin wè kòman bagay yo ye menm. Yeah, bon, w konnen nèg busy. Ok, m Kounye a m gen yon ti tan la, m di m ap pase tcheke w kanmenm. Ok, ok. Mwen menm m vin tcheke yon bagay la, madanm nan, m ap gade m wè sa w gen la. Ok, anben m gen kèk bon ti bagay la wi menn. M gen cheve pou medam yo, m gen. Cheve, m pa cheve, m pa achte cheve pou fi paske m pa konn sa yo bezwen gen de lè. Si tèlman moun sa yo chanje cheve. Waw! M ta gade pou m wè si bagay anndan an wi mezanmi. Anba fredi sa kenbe la. M te bò lari a toujou. Mezanmi. Li pa la. Li pa la. Oh Letènèl papa. Kote, kote, kote tifi a dwe fè la? Oh waw. Se la m te kite l wi. Kote l fè? Kiyès ki dwe ranmase l? Waw. Kèt. Sa m ta fè la? Sa fè m mal wi. M pa t dwe kite l deyò a non. M pa t dwe vire kite l deyò a. Jan tanperati a vin ye la. Men m pa ta ka pran l mennen l lakay mwen an tou non. Pase fò m tou limen sa m pa t ap ka mete l lakay mwen. M pa konnen, piga konsyans mwen vin anmède m non pase si tou limen sa, m di sa m pa t ap ka mete l lakay mwen. Men sa fè m mal. Kote m pral jwenn li la? M ta rele sè Dayana pou m di l m te wè Dayana yon kote. E sa pou m fè? M pa gen chwa non paske fò m konnen kote l ale. La m gen rad la. Kòm ou di m se pou madanm ou. Yeah, pou madanm mwen m M gen yon senti Prada k dèyè a la m kwè w ap renmen yo kanmenm. M gen Louis Vuitton, e m gen Chanel, m gen bèl ti bagay la. Sa yo, medam yo achte yo souvan. E pou ou tou, si w bezwen tou, m gen kèk bon ti bagay la. Mwen sa m bezwen, mwen renmen sa wi. Ou renmen li? Yeah, paske madanm mwen gon wòb menm jan, menm koulè avè sa, men li pa gen valiz pou li. Ok. Yeah, mwen renmen. Sè Dayana. M ap ba l yon manti, m p ap bezwen di l si m te rekonèt li. Alo, sè Dayana, sa fè trè lontan wi love. M la, ou lakay ou? Ma chérie, m sot pase nan yon zòn yon kote la. Mwen wè yon moun tèt koupe avè w, li pa ka pa Dayane. Moun sa pa ka pa Dayane. Depi w lakay ou la ou disponib, m ap pase pran w. Mwen wè sa li pa ka pa Dayane menm. E jan m wè l chita nan lari a s on ti malèt la, genlè se kèk kote l te ye yo mete l deyò. M ap vin kounya, m ap vin kounya kòkòt. Ebyen prepare w sè m, m ap vin cheri a. Anfòm, anfòm babay. M pral kouri al chèche sè Dayana la paske bagay sa konsyans m ap repwoche m. Mesye sa e pa zak kretyen non sa m fè la mezanmi. Sa m fè la e pa zak moun ki levanjil non. Yon moun k al legliz ka aji konsa men yon moun antanke kretyen pou m di m se kretyen pou m ap aji konsa. Dayane pa kretyen li menm m pa ka ap aji konsa. Bagay sa mande fò m chanje konpòtman wi. Fò m chanje konpòtman paske levanjil la pa fèt konsa. M oblije chanje de tanperaman wi Senyè Jezi. Oh papa Bondye ede m non. M pa konn kot ipokrizi sa sòti k antre anndan m nan non. M pa ka viv konsa. Oh, kilè m fin a devwa sa mezanmi? Lè a fin rive sou mwen wi. Degaje m la mwen si ma fini gentan byen ta. Waw. Presye vit wi. Devwa sa tèlman konplike. Menm bò kote pa w tou, e sa yo m gen bon a patnè m. Wè sa m di w la? M gen youn nan sa a deja. M gen bon. M ka. Bon. Ou gen nimewo 10 nan sa? Nimewo 10? Yeah. Yeah, m kwè w ap jwenn nimewo 10 wi. Yeah, ban m nimewo 10 nan sa. Yeah, sa se yon 10 wi, ase ou pa ka vin la, ou vin achte bagay pou madanm ou, ou pa fè frè plezi tou monchè. Pwofite tou frè a. Se sa l ye. Men non. Devwa sa non. Mwen oblije kite devwa, m al di pwofesè yon bagay, fò m al chèche Dayane fwa sa, because m pa kwè m ap kapab gentan non. Ooh, jan l fè frèt la la. M fini sa. Twòp bagay pou fè la, timoun nan kò, lekòl nan kò, m panse m ap gentan. M sanm vin ka pran 2 zè tan minimum fè devwa yo. Oh, sa si sè Nadona vin la kanmenm. M al gade. Oh. Oh, sè Nadona. Kòman w ye kòkòt? Anfòm wi. Anfòm. Ou wè yon moun ki sanble, m panse Dayana. Ou kwè e ta li menm? Li menm, li menm. M wè l chita sou yon ti malèt trè mizerab atè deyò a. Wi avè w. Ou konn tande sanble? Ok, sa m ap fè la, m ap just met jakèt sou mwen pou m ale. M pa menm bezwen chita non. Men fò n fè yon ti pale. Men sè Nadona nan ka sa la, m pa ka ret deyò paske m pa fasil pou m jwenn Dayana, ou pa konprann? Men fò n fè yon ti pale avan. M gen ti pawòl pou m ta pale ansanm avè w. Ou se kretyen, gon jan w dwe ye. Ya, m dakò. E gon bagay m fè ki pa rete m byen e l ap boulvèse konsyans mwen anpil. Li boulvèse konsyans mwen, m pa ka kenbe l. Paske si Jezi ta vin jwenn mwen fason sa a, e tande m a tande syèl, m pa prale. Sè Nadona trèt. Sè Dayana, mwen ipokrit, m trayizan. M pa konn ki non m ta bay tèt mwen. M trayi w paske m konn Dayane. Kisa? M konn Dayane, m jwenn a Dayane, m sòti a Dayane. Men, Dayane tèlman di m yon seri de bagay sou ou, m rete m ap swiv. Nan men nan swiv la, m fè ipokrit tou. Nan swiv la, m fè ipokrit. Paske, li tèlman di m yon seri de bagay grav de ou, de ou menm, de sa w fè l ki mal, tout sa w fè l ki mal. M di, bon, si ou fè Dayane tout bagay sa yo ki mal, m pa wè enterè pou m al di w ke m wè Dayane. Anben, li w wè nan lari a. Se li menm menm ki nan lari a. M konnen se li, paske m rekonèt li. Bon, sè Nadona, m di Bondye mèsi paske l fè w gen kouraj pou vin la, pou vin pale de sa avè m. Jan w di a, ou gentan di tout bagay. Bondye padone, pa mwen ki pa padone. Ou konprann? Kòm jodi w fenk vin la tou apa ou vin ak bon lè wi menn. Kòm ou vin la ak bon lè menn ou gon 5 dola diska. Sa son bagay espesyal ou pa ka mete lòt bagay ladan. Egzakteman, ya mete sa nan yon bèk mwen. Mesye Nadona ou konnen ou konnen ou pa wè kè m ou konn kiyès mwen ye. Sa vle di sa w di yo la ou fè pi gwo bagay la Bondye deja padone mwen m pa pral kenbe w nan kè pou anyen ok. Dayè petèt pa ou menm Bondye te pase konsa ma jwenn Dayana. Nan al chèche l, m prale. Wi, nou pral chèche l wi paske. M pap menm itilize machin mwen, m ap tou al nan machin mwen avè w. Ou pa bezwen pran machin ou. M ap mennen w ale, aprè m ap mennen w retounen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm sè m konnen m pa ka gen pwoblèm e nan Bondye nou ye, nou pale. Ma chérie, tout akolad m te konn ba ou, m toujou gon bagay nan kè m. M vin lakay ou, m wè jan kay ou fonksyone, m wè jan mari w sèvi avè w, m wè tout bèl bagay. M egri. Si m pa, sèvant, si m pa di w tout sa k anndan m jodi a, m mouri la m p ap sove. Ya, fò m di w yo, fò m detaye, fò m de, retire tout vye bagay sa yo anndan m paske peche yo ye. Lè peche a ret anndan w, ou pa mete l deyò, fòk ou avili l. M konnen gen moun ki pral kritike, men moun k ap kritike yo, e pou nou menm ki anndan legliz pou nou aprann chanje. Cheri m, si w wè m di w bonjou kounye a, m di w li ak tout kè m. Tout sa m fè, m fè l avèk tout kè m, m pa gen yon nan kè m, m p ap rayi w ankò. Men moun k ap swiv, se pou nou chanje. Anndan legliz gen twòp ipokrizi, se pou lavi nou chanje, se pou nou chanje konpòtman, pou nou kapab jwenn avèk syèl la. Ann ale cheri. Lè n tounen, m ap mennen w tounen, lè n tounen n gen lòt pi gwo bagay pou n fè. Ya, deyò a yon ti jan fè frèt. kwè m pa ta jwenn bagay la. Bon, m espere ke Bondye fè nou gras. Bondye k ap fè travay li. E Bondye k ap fè travay li, li ka konn kote. Paske, goodness, m pa konn sa. Pa gen pwoblèm non, apa. Men sa l ye wi la, Mary. Mèsi. Ban m pran ti sanitizer la. Ou konnen bagay yo konn rèd deyò a. Mèsi, apa. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pou biznis nou sipòte a, men. Bon, ou konnen, m ap toujou la, mwen. Epi m gen yon lòt stock k ap vin ankò lòt semèn pou medam yo. So, m ap gen plis bagay toujou, men. E si w gen kèk zanmi w tou, e fè yo konnen m gen. Non, m ap fè yo konnen. Okontrè, m ap vin la talè, wi. M gentan pase pran sa yo la, paske m prese, m pral nan yon reyinyon la. Anvan m al lakay apremidi a, m ap pase la pou kafe bab la mwen, ok? Men pa gen cho non, Ok, dakò. Pase yon bòn sware. Dakò, patnè. Mèsi anpil. Ok, mèsi bokou. Yeah. Men, sè Madoula, e kòmsi mwen zòn sa pa enkoni pou mwen, non. Ah, e la, wi, m te. E la, m te, m sonje vi te mennen m la, ankò, sèten Steph. Dam nan rele Steph. Oh, yeah, e la. Oh, yeah. E la, wi, m te chita. Ya, m konnen la, m konn kay sa, ok. Men m frape kanmenm, si li men li dwa al kèk lòt kote. Wi. Gosh. M pa ka ouvè. Kay sa pa sanble kote gen moun, non. Ouf, Jezi de Nazareth. Kay la. M konn kay la deja, sè Madonna, men sèl bon. M pa ka blèm ou nan anyen paske ou gentan kòmsi konfese tout sa w fè k pa bon yo, men kèt, e sa m te ka di w, men m pa gen chwa non. M ta di w a tounen demen si Dye ve. Men w te gen nimewo Dayan kanmenm. Ya, m gen nimewo l. Ebyen m ap rele. Ya, m gen nimewo l, m ap ba w nimewo telefòn li. Wi, pa gen pwoblèm sa bon. Wi, anpil bri. M te espere n ap gen bri wi. Antouka, pa gen anyen pou di, Bondye ap fè wi. Mezanmi. Oblije fè ti clean wi, ti clean up la paske si jan m pa fè byen la, sa Steph sot fè m la, m oblije mache sou piga m paske m poko ka vle al kay Dayana sa la kounya menm. Paske sa m prepare pou m fè Dayana la, m te gen posiblite m vin isi ansanm avè l, li fè voye l anvan, bagay sa yo l ap fin fè konpòz li menm aswè. E m pa vle al lakay li a non, telefòn nan ap sone. Telefòn nan ap sone. Kisa? Fè Madonna bon kounya sa pou l fè m. Li pran m kite m nan lari a, l fin fè m ap bay Steph lè fini tou. M dwe reponn, kòm pa gen moun ki pou sòti avè m nan silvouplè. Hello? Kòman w ye la sè Madonna? Gras a Dye m la wi. M pa t mouri nan fredi a non sè Madonna, m te la. Sè Madonna pou gen kè vre, ou fin di m kase dan Steph, lè fin ou gen kè w kite m deyò a. Tout sa m tou aksepte sè Madonna. E si m te mouri, ou rele m la pou konn si m mouri, kote m ye? Ou te retounen m pa twò non. Pase a la moun ou pa vle ou dwe fè zanmi konfyans. 1 dezyèman pa kite moun fè w fè de bagay apre sa pou tonbe nan cho pou kont ou. Sa son gwo leson li ye wi. Wi son gwo leson li ye. Bon sè Madonna sa pral di m la ankò apre tout bagay sa ap fin fèt la. Mwen lakay mwen, mwen la wi, m te m toujou la. Wi, ok. Ok. Bon madanm pès mesye, li fin kite m nan lari a pou m mouri, kounya l ap rele m. Sa k fè m reponn telefòn li, paske Steph la toujou ap fè ti enteresan. M pa gen moun pou m sòti, m oblije men. M pa ka ret anndan kay la, m santi m jennen, m mare. But, apre sa, Gadon lavi mesye, m manke mouri nan fredi deyò a wi. Epi se Dan m ap tann li vin la. Fi a poul kouri l ale lè l wè vant mwen deyò a m di l m al lakay li a wi gad on moun mesye. Epi l nan yon sè legliz li ye. Li pa gen yon ti kal charite ditou non. Humm. Antouka banm tann li. Hi baby. Hello babe, kòman w ye? Mwah. Kòman jounen w te pase? Très bien mon chouchou. Oh, ou kontan bay mwen. Oh, thank you. Beautiful. Yeah. I like it. Oh, wow. Ou kontan sa? Oh. Ou konn sa. avè w toujou ap achte ti kado. Ti bagay ou konnen m renmen, epi tou gen gou. Yeah. M vrèman renmen. Sa ap ale avèk wòb ou gen anndan an. Oh yeah, vrèman bèl. Yeah. Ooh. Ah, ap met lajan anndan tou. Oh, oblije. Oh la la! Mwa, mwa, mwa. Oh my goodness. Yeah. Oh, je fè m fou. Yeah. Yeah. Sonje kòman ti moman te ye la. Bon, pa twò mal, la, sa te. Yeah, yon ti m ta fè yon ti etid, m ta fè Yeah, mwen sa ta fè yon ti etid. Bay, bay Bondye nan mwen plis, ou konprann? Yeah. Yeah. A konbyen fi te pale jodi a? M pa pale a pèsonn menm. Se pa lò fi ou t ap di m? M t ap di w. Oh man! M pa kwè t ap di w konnen m jalouz. M t ap di w, yeah. Vit la, genlè devan l te ye, gad yon koze. Oh, oh. Wè jwenn avè l. Yes, m ap vini. Kòman w ye, Hélène? Kòman w ye, Diane? Kòman tout bagay ye? M anfòm wi, sè legliz. Oh yes, sè legliz. Kache di sa, m se yon moun ki kare, sa m ap di w la m di w li m fini. Mwen menm tou wi. Sa w fè a pa bon ditou. Nòmalman, pwoblèm nan, m ta sipoze, m te sipoze pran w mete lakay mwen, men m pa te ka fè l tou san m pa pale avèk mari m, m pa te ka fè l san m pa, paske sa k fèt la, aksyon k fèt la. Ou gen mari? Ou te di m konsa se Nadouna? Ou gen mari? Yeah, m gen mari. Ou ka di m konsa, oh, kote w ye, ti malèt ou pa konn si l deyò? Yeah, m gen mari. Sè Nadouna ou te konn avan, li pa la ankò. Li chanje? Gras a Dye. Li chanje, se chanjman an menm ki rann mwen vin kote w. Se vi de chanjman ki antre nan mwen an ki fè m vin kote w, ki fè m rele w tou. E se konsyans sa a tou, se chanjman an ki fè m pran konsyans pou m retounen al gade si w deyò a toujou, kòman sa ye, kijan sa fini pou ou. Men si m te mouri, kijan w t ap santi w? Si tèlman lari a mouri, kòman w t ap santi w? Bondye pa t ap kite w mouri non, paske malgre tou zye Bondye sou ou. Sorry pou sa k te pase a. E m koube m pou m di w eskiz paske m pa t dwe. M pa t dwe vire kite w konsa. Ou pa merite padone, sè Dona Dona. M p ap padone w. Li p ap fasil. Li p ap fasil pou ou pou fè l non paske e alòske m gentan sòti kot Dayana. Oh! Kot sa ka Dayana? Yeah, sot da, kot Dayana. Ou pa di m konsa e konsa w konn wè ti Dayana legliz la. Tout sa yo se te manti m te ba ou. E pou anndan legliz? Ebyen, tout moun sa yo legliz. Legliz la posede tout tip de moun wi. Gen ipokrit, gen trèt, gen jalouzi. Lesansyèl se pran konsyans de eta w. Dayana gen espas, e sa m vin di w. Poukisa w rete w ap drive la? Poukisa w kite moun ap imilye w? Si m al ka Dayana, si m al ka Dayana, m ap fè l monte le syèl pa do wi. Ou p ap fè sa. M ap kraze fwaye l, m pa kache di w. M p ap touye l non, m ap fè fwaye sa kraze, nèg la k fè l ap fè frekan sa yo. Bon nèg li jwenn. Li lè li tan pou pran konsyans, konprann? Ou ka jwenn yon nèg ki pi bon toujou pase Dayana. Dayana gon kè enb. Kounye a li enb? Yes. Li gon kè enb. M swete pou kite pou kite vye tanperaman vanjans sa. E ou pa ka anvi vanje avèk sè w. Menm manman, menm papa, nou fèt menm jou, menm lè, menm dat. Antouka. Bon kwè al lakay li a la non. M swete w al lakay li. Nou te vin lakay ou. Fè lakay li a tounen yon lanfè. M te vini la ansanm avèk li, men malerezman n pa jwenn li. Ah, nou te vin la? Ya, nou te vin la, nou pa jwenn pèsonn. E l di mi te gentan vin la deja. Fason, fòk nou fè, fòk ou fè yon efò pou w al kay Dayana. M pa konnen cheri, nenpòt lè w vle m disponib. Lontan m te konn disponib, m te di w m disponib, men se te ipokrizi. Kounya, m pa nan ipokrizi. Ou mèt kwè m, mwen chanje, konpòtman m chanje, tanperaman m chanje, m pa menm moun nan ankò. M ka toujou ede w dans la mesure du possible. M ka toujou ede w yon fason pou w chanje de konpòteman, chanje de tanperaman, paske stil la pa bon, jan w ap viv la, la pa bon. Yes, levanjil la merite pou ou, cheri. Kilè w n ap wè pou n al pou al kay Dayana? M pa konnen non, sè Dadou, m ap fè w konnen. Ebyen rele m wi, paske m ap plede, m ap, e Dayana di m li rele w li pa ka jwenn ou. M al benyen avan, apre sa m pral fè yon ti benyen. Epi tou cheri, ban m di w nan avan tou cheri, ou konnen bagay Dayana nan konplike pi rèd. Kòman sa? Kòman sa? Sè Nadouna te vin la jodi a ankò. Li di m konsa ke men l te rele m nan telefòn avan, li di m ke jenn moun ki deyò a, ki sanm tèlman sanble avè m nan yon ri kote l t ap pase. Ya, Dayane, m prale wi, m p ap ka rete twòp, fò m ale. Sa w panse n ap priye ansanm? Priye avè m? M poko prè pou priye. Ou serye? M pa bezwen priyè sa. Priyè sa m pa bezwen. Waw. M poko prè pou priyè. Lè m bezwen priyè sa nan m ap konnen. Toulèka m kontan pou ou. Paske m konnen w ap prè pou priyè a kanmenm. Wi. Al priye ak sè Dayana. Jou a k ap vini an w ap prè pou priyè a. De tout fason m di w mwen disponib pou m mennen w kay Dayana paske pou vire kò w pou tounen kò w pou w alèz. Dayana Jezi renmen w Bondye Jezi bezwen w. Jezi ka chanje lavi w. Amen. Antouka, m ale madanm. Dakò, m te kontan wè w. Mwen menm tou cheri. Mèsi pou chanjman an, pou chanjman ki fèt la. Dakò, bye bye. Bye bye. N a pale. Fin kite w nan lari konsa. Kounye a vin pale m de Jezi, men l genlè chanje. Moun yo legliz y ap vin di w dis, y ap vin di w dat. Li ban m lajan, l pale a de moun diferan wi. Jan fi sa konn ap di m fè dis fè dat, kounye a pou l ap mande padon. Yon moun gen kran pou l mande w padon, se yon gwo bagay nan wi. Pa gen chwa. Men kounye a la, m al fè Dayana pase nan Jezi pou m fè l peye tout sa aprè sa ma oke avè l. Fò Dayana wè mizè pa dous, kite m Ayiti. Se pa mwen k ap pede di l fè demann viza mwen pou m vin la, pa t ap janm kite sa fèt. Antouka, pa gen pwoblèm. M ap gade. Ok. Pwoblèm non. M ap poze m ka Steph la an atandan. Si posib, m al ka Dayana. M ale, m al fon kouche, m santi m fatige. Oh. M al fon dòmi la. Lari, sou chita sou yon vye valiz kwè moun ki yo met deyò. Lè m rive malerezman m pa jwenn li, m pa konn sa k pase, sa k pa pase. Pòt la fèmen paske m pa konn si yo anndan, si yo pa anndan. M frape, m frape, Nadina frape. Men cheri, sè nou wè lè w ap viv avèk zanmi, fò w fra bagay wi. Si sè Nadina pa t yon moun kòmsi ki te legliz pou Bondye ta chanje l, e mwen ki te ka tiye m wi. Li di m li te rayi m, tout lè l ap vin la, l ap, epi l konn di m menm sa k ap touye m nan, depi l te konn Dayane. Li konnen Dani, li wè Dani sòti a Dani, se sa l di m, men kounye a genlè konsyans li repwoche l, Bondye genlè fè yon travay espesyal nan lavi l, li di m vi sa l pa ka mennen ankò, se li gon chaj sou estoma l kounye a l mande m ekskize, padone l pou tout bagay. Se sa yo ka wè Bondye. Paske si w wè moun nan te kenbe w nan kè l vin di w sa nòmalman, li pran anpil kouraj pou l vin di w sa. Sa vle di, wè si e te yon lòt moun Bondye pa t chanje lavi, li te ka fè nenpòt bagay. Ti zanmi, e pa tout zanmi ou fè konfyans. Anfen cheri, sa n ap fè? N al kouche non. Mwen osi tou fatige, n al kouche. Mèsi cheri, men epi m met lajan ladan ankò. Bagay jènjan wi. Sa fè m renmen w menm. M pa renmen w vre. Sa fè m renmen w. Tout ti bagay mwen jwenn nan lari pote pou madanm mwen. Oblije, oblije. Se nou menm m gen, m pa gen lòt. Oh m dakò wi. Ou pa ka gen lòt. Tout moun konnen m jalou. Wi, mwen. Oh, kòman ou ye la wi? Oh, kòman ou ye? Welcome, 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 welcome to NG Store. Hi, kòman nou ye la? M trè byen, m te mennen lady sa vin gade kèk perik la. Pa gen pwoblèm non, nou gen tout bagay dèyè a la wi. Al tcheke pou wè, lè w jwenn yon bagay w ap fè m konnen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Shop sa pa gen perik ou pa bezwen, bèl rad, bèl la. Sa p ap fè m byen, ou konnen mwen kale kò pitit, fò kale kò w. Pa degaje w, mwen renmen perik m vin dèyè. Ooh, sa vrèman bèl. Ti bagay sa yo fre. Ooh. Jan w wè m di w la pa gen cheve w bezwen la w pa jwenn. Ya, vrèman bèl. Ya. Se Jason sa pitit, m pa wè l mouche sa menm. Bon, w ap pale a pitit, je m ap plenyen pou bagay sa k bèl la. Si l te la, m te avè l toujou la, l te ka fè yon bon ti shopping mwen. Mesye gen menm ban m kòb pou m shopping. E sa fò ta bat mwen an. Bon, ou konnen, Steph. M te wè w te gen sanble yon limen lè m t fèk vin lakay ou. Sa fè m te montre w mwen m pa jwe. Men aprè sa m wè mwen k antò, ou konprann? Vi a mande lè w antò pou rekonèt ou antò, ou konprann? Cheve sa yo, genlè m ap pran l. Sa yo chè la, pitit. Epi yo fre, mwen depi m renmen bagay la, m pa bezwen konn li te chè. Jan w limena w ap pran pòz ou. M pa t sòti anpil kòb, byen antandi. Oh, ok, ok. Bon, Jason sa m te dwe ba l yon bon baton wi, Steph. Vakabon misye wi. Mwen menm? Wi, player li ye, l ap pase agoch, li pase adwat, chèche fi, aprè fin l ap di pa rekonèt ou. Ya, m fini wi. M pa konn si jodi w ap fè rabè pou mwen, ou mennen kliyan nan boutik lan. Bon, pa gen pwoblèm, Steph. Non, e nou jwenn tout sa, nou jwenn tout sa nou t ap chache yo. La, nou jwenn tout sa nou t ap chache. Ok. Fò ti cheve sa jodi a. Mwen se premye moun ki vin avan premye fwa nan biznis la. Ou fèk vin nan yon bagay ou gentan ap mande discount. Okontrè, mwen dwe jwenn discount pou m ka retounen ankò. M ap retire 5 dola. 5 dola? Non, sou chak. Sou chak, jan m di w la, w ap save 10 dola. 10 dola, omwen 20 dola, mezanmi. Oh! E pa Ayiti ou ye la, non? M konnen m pa Ayiti. Men nan boutik moun w ap bay pri. Si l te Ayiti, l t ap ka bay pri? Moun yo t ap tèlman joure w. Moun Ayiti pa jwe non, devan Kristus. Ban mwen l, non, ban mwen l, mwen genlè pa gen pwoblèm. Ya, ou just retire 5 dola pou sachè a. So n ap peye ansanm oubyen? Wi, l ap peye. Ya, m ap peye. L ap pral peye la, m kwè se 50 dola la, l fè m konnen l ap peye l. Ou dwe m. E konsa wi. Ou kite frekan. Fredi sa ou mete mwen deyò. Fò m te ba w leson. Ebyen, m pral kòmanse gen, m pral kòmanse gen aplikasyon ouvè la tou wi. M pa pale anglè, si m te pale anglè m ta vin aplike. Bon, ou pa bezwen pale anglè pou E Ayiti se nan vin nan store a. Bon, ou pa menm gen papye menm ou bezwen vin travay nan US a gade de blag. Sa vle di la fè. M ka m ap mennen m tounen la ankò paske. Ah, bon, 300, 375, kòm ou gen 5 dola, 5 dola, m ap retire. Non, m gen 10 dola nan men. 10 dola, ok, vwala. Epi gen bagay 100 dola sa yo osi. Mesye oh, tèt chaje. Ok. So, y ap voye, m ap voye resi a pou ou nan telefòn ou paske nou fè tout bagay paperless bò isit la nèt. So, what's your phone number? Just ban m nimewo telefòn ou an epi m ap. 701. Ok. Ok. Yeah, mèsi. Mèsi ou menm tou. M kontan, m kontan, wi. Yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Mesye Jason. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ebyen la, sa ki w ap gade nou sa? Ou menm? Mwen menm. Sispèk, se ou menm. Kiyès sa mwen menm? E mwen konsa m konnen kiyès mwen menm? Èske ou te manke m de ou menm? Ou mande m si m te manke w? Yeah. Ou funny, Jason. Men son superstar ye. Mezanmi. Son superstar ye. Non, ou panse ou te kite m pa t ap janm jwenn yon moun ki renmen m? Oh, Kiyès ki renmen w la kounya? Non, ou pral sipriz paske m gon bèl moun nan menm. Wow. Oh, really? Yeah. Félicitations. Yeah, bro, Jason. Jackson inosan, mwen mwen jwenn avè l. An pou nou pral bay show avèk fanm ou gen la? Nou tou lè M ta swete mawon jwenn ou la nan ti bagay isi sa. Gade m mete l nan ti yon ti chanm dèyè. Souf souflèt. E sa w ap mache fè? Ebyen w ap jwenn nan USA. M ap jwenn? W ap jwenn wi. Ebyen nou jwenn tou wi. W ap jwenn. Byen jwenn, byen kontri. W ap jwenn. Ou Bon Jason, ou konnen, bon m di w sa. Gade koulè de jup la non. Gon bèl grenn nan men. E sa w ap mache fè Jason? E sa w ap mache fè? Paske ou te mete m deyò lakay ou se kòmsi se yon chyen ou pa t bezwen m. Yeah. So, m On mantè w ye. Ou se yon mantè. Non, m pa yon mantè. Mantè. M pa yon mantè. W ap konnen. Ou konn ti pwoblèm sa a di Ayiti a. Akoz ou te konnen m te ansanm avèk Diane. Epi ou Enben felisitasyon. Pou sa. Felisitasyon, ok. On verra. W ap konnen. Mwen byen kontan wè w. M wè w vin pi bèl. E alò, e ou ki te mete madichon sou mwen, ou te fè m konnen, oh, ou pral voye m Ayiti, ou pral voye m ale. Kounye a m gen papye. Ou ekspire, Jason. Bye bye, Jason. Ou ekspire, Jason. What? Ou poko janm konnen si w pa prale. Ou prale ki kote? Ayiti. Se vre? Bat ou pral anvan? W ap bat kò w anpil. M ap bat kò m? Yeah, ou bat kò w anpil. Bye, Jason. M swete fanm w ap genyen an e pa mwen ki wonfle l pou ansanm avè w. Paske ou merite yon kal kanmenm. E n ap Bòn sware, medam. Bòn sware. Nou pa nan vi m ankò. Hey! Limena sa yo menm k ap pwomosyon la konsa menm. Pa kite medam sa yo vin nan shop la ankò menm. Ah monchè, ou konnen se yon ti shop bagay sa men nenpòt moun ki vini. W ap pèd anpil kliyan menn paske limena sa yo se djèz yo vin fè la menn, yo vin fè landjèz. Non e pa y ap pale yon pakèt tenten, ou rekonèt yo menn. Monchè. Konnen fanm tou limen sa yo menn, ou pa ka lan 2 lan 3 ladan yo non. Fin avè yo menn. Ou gon sèl ladan yo menn, yo poze bay bagay yo vag menn. Kèk fwa lè yon nèg ou gon sèl fanm, gen nèg ki panse jènjan pa jènjan poutan se pwoblèm yon nèg ap etire men. M pa t janm ansanm ak yo toulède an relasyon. Oh sa vle di ke w pa t rekonèt toulède menm jan. Non, non, monchè, y ap fè, epi y ap fè tout, epi y ap fè tout grimas sa yo men. Men sa m ap di tou men. Kòmsi genyen de fi yo ap fè tout grimas. Ah men y ap vini la, m retire kò m la. Yo rele polis tande apa. Non, non.